Oi mes amours, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Byenvini sou chanèl Sandy PTL. Donk, nan videyo jodi a, nou ap pale de lèt bèf. Kesyon ki genyen pou videyo sa, èske bebe ka bwè lèt bèf? Èske ou ta sipoze bay bebe w lan lèt bèf? Si ou twouve sijè sa enpòtan, gade videyo a jiska lafen epi bay videyo a yon like, pataje videyo a avèk tout fanmi, zanmi epi pou nou ka avanse ansanm. Donk, jan m di an, premye kesyon ki genyen pou videyo sa, èske ou ta dwe bay bebe w la lèt bèf? Nan kèk peyi, tankou Brezil, te gen yon dekrè ki te sòti nan ane 2019. Dekrè sa a, se yon gwoup moun ki yo fè yon òganizasyon pou yo ka ba ou konsèy oubyen ede w konnen ki bagay k ap bon pou bebe w la, sòti de 6 mwa pou rive 2 zan. Donk, dekrè alimantasyon de bebe. Donk, li te sòti nan ane 2019. Nan dekrè sa a, yo te konsidere lèt bèf lan tou depan de fason peyi a trete lèt bèf la. Lè m di fason peyi a trete lèt bèf la, sa vle di se pa tout peyi ki trete lèt bèf la menm jan. Etazini, yon egzanp, trete lèt bèf yon fason, Brezil trete lèt bèf yon fason, Ayiti trete lèt bèf yon fason. Tout peyi trete lèt bèf yon fason diferan pa rapò de yon lòt peyi. Paske nou tout konn sa. Donk, nan ka pa Brezil la, yo te konsidere lèt bèf lan, nou ka bay timoun yo bwè l apati de 1 an, swivan jan yo trete sa. E nan lòt peyi yo, dekrè sa te sòti, ou kapab bay timoun lèt bèf, bebe lèt bèf, apati de 2 zan. Sa pral depan de fason yo trete lèt bèf. Lè m di fason yo trete lèt bèf lan, sa vle di lè nou fin pran lèt bèf lan nan bèf la, nou pa mete l nan, kòmsi nan gode pou n bwè konsa, nou gon fason swa nou bouyi l oubyen nou gon fason ke nou trete l. Lèt bèf yo tou ki nan resipyan yo k ap vann nan makèt yo. Donk, yo pa tankou pran yo konsa epi yo mete yo nan resipyan, yo mete yo nan makèt la pou vann. Sinon, yo t ap gate. Se nan fason sa nou di, swivan fason yo trete lèt bèf lan, se sa k fè chak peyi sa yo bay yon kantite tan ke timoun ka bwè lèt bèf. Genyen lèt bèf ki esterilize e genyen lèt bèf ki pa esterilize. Donk, nou dwe konnen nan de ka sa yo, lèt bèf ki esterilize, lèt bèf ki pa esterilize, kijan sa mache. Pa egzanp, yon lèt bèf ki pa esterilize. Donk, sa vle di, nou pran l nan mamèl bèf la, nou mete l nan resipyan, epi m te kapab di nou mete l nan gode epi n bwè. Sa a se yon lèt bèf ki pa esterilize. Sa, nou pa ka di nou pral bay yon timoun li, men ou menm ki granmoun, li difisil, pou m pa di li enposib pou ta bwè l, paske li gen de bagay negatif li ka fè sou sante w. Yon lòt egzanp, lèt bèf ki esterilize. Nan fason ke y ap esterilize lèt bèf, lèt bèf sa pou yo mete nan resipyan sa nou konn wè nan ti brat yo ki nan makèt la. Yo pase nan yon tansyon ki vrèman wo pou ke yo esterilize yo, dekwa pou yo ka mete nan bwat sa yon fason pou l pa gate. Nou ka remake lèt sa a, yo ka fè anpil tan nan makèt lan, oubyen tou bouche nan frijidè lakay ou, yo pa janm gate, men kon w ouvri l pou yon ti tan, li ka gate. Men toutan li rete bouche san ke ou pa retire premye bouchon, li gon dezyèm bouchon, donk li ka konsève. Donk lèt sa se yon lèt ki esterilize pa wo nivo, donk nou pil sa vin pèmèt bakteri oubyen mikwo-òganism ki genyen nan lèt sa, yo tout mouri. La, nou ka fè lèt sa yon ti kras konfyans. Se de lèt sa nou pale lè nou di lèt esterilize oubyen lèt konsantre a. Donk, nan dekrè sa, te gen de opsyon ladan l yon fason nou kapab nouri timoun yo. Premye opsyon an, se te lèt manman. Lèt manman nou konnen pa gen asòti de la, se meyè lèt pou timoun yo viv, ki genyen tout pwoteyin, vitamin ladan l. E si pa gen lèt manman, nan dezyèm opsyon an, se te lèt enfantiy. Lèt enfantiy se lèt nou jwenn nan bwat yo ki espesyalize dirèkteman pou bebe. Nou konn sa deja. E se de opsyon sa yo te wè pou nou kapab pran swen timoun yo nan meyè fason. Men aprè 2019, nan fason kriz peyi sa te vin ye, te vin trè ba, e nou deja wè nan kèk fanmi gen de twa kat timoun, e lèt enfantiy vann trè chè, e lè pa genyen lèt manman, e pa genyen kòb pou achte e lèt enfantiy yo, donk sa anpil soufrans, yo te vin mete yon lòt opsyon. Yo te vin ajoute yon lòt opsyon sou de opsyon ki te genyen avan, kounye a la vin genyen twa opsyon. Lòt opsyon ki vin ogmante a, se te lèt bèf. Donk, lèt bèf sa m di a se lèt bèf esterilize. Swivan fason yo trete lèt bèf la nan peyi sa, yo wè ki p ap move pou yo ajoute l nan de opsyon ki te genyen avan. Aktyèlman la, genyen twa opsyon. Twazyèm opsyon an, se lèt bèf. Donk, nou kapab bay timoun yo lèt bèf apati de 4 mwa. Fòk mwen di w tou, lèt sa a gen anpil, anpil bagay ki manke ke lèt enfantiy oubyen lèt manman genyen. Donk, nou pa t ap janm ka jwenn tout bagay sa yo nan yon lèt konsa, men nou kapab bay timoun yo bwè si toutfwa nou, mwayen ekonomik nou pa pèmèt nou achte lèt enfantiy yo oubyen nou pa genyen lèt nan lestomak nou, donk nou kapab bay timoun yo lèt sa, men lèt sa yo pa genyen vitamin, lèt konsantre sa m di an, li pa genyen vitamin, lèt manman genyen, li pa genyen vitamin, nitrisyon, lòt lèt yo genyen, lòt lèt pou timoun yo genyen. Donk se sa ki fè, sa ki pi enpòtan, menm si timoun nan gen 4 mwa ou ba li lèt bèf sa, ou dwe bay timoun nan manje. Ou dwe bay timoun nan manje paske, sinon, paske gen anpil bagay lèt la pa genyen, ou dwe bay timoun nan manje, menm si dat ki ideyal pou bay timoun nan manje, se 6 mwa, men nan òganizasyon sa ki te soti dekrè alimantasyon de bebe sa, li tyen aske fò bay timoun nan manje sou 4 mwa paske lèt bèf sa n ap pale an la, li pa gen ase de vitamin, nitrisyon, blablabla, ki pou ede kò timoun nan rete fèm, ki pou ede timoun nan pa pèdi pwa, ki pou ede timoun nan gon bèl po, ki pou ede timoun nan nan yon pakèt bagay. Men manje sa nou di pou bay timoun 4 mwa sa, li pa menm manje kòmsi ou konn manje oubyen ou ka bay yon timoun ki genyen 6, 7, 8 mwa, men li se de manje ki apwopriye. Donk, m panse ke pou videyo sa pa twò long, nou ka pale de ki manje ou ka bay timoun sa ki genyen 4 mwa a, pou rive nan lè li kapab manje lòt manje ou konn fè pou timoun 8 oubyen 6 mwa yo. Donk, nan yon lòt videyo, n a pale sa. Men, lèt ki pa esterilize, ki annik ou pran nan mamèl bèf la, ou pa sipoze mete l nan bibwon oubyen nan gode pou bay bebe li oubyen pou bay timoun li nan kèlkeswa fòm la, paske li pa esterilize. Donk, yon moun ki ta renmen bwè lèt sa, oubyen ki ta renmen bay yon timoun lèt sa, oubyen yon bebe, donk konsilte yon doktè avan, yon pedyat, epi aprè w a konn kisa pou fè, men pa pran l pou desizyon pa w, pou annik bay timoun nan oubyen pou annik bwè l. Sa ka koz timoun nan entène lopital detanzantan, blablabla. Donk, pou evite bagay sa yo, se ou menm ki pou byen veyatif, epi se ou menm ki pou pran responsablite w an men, yon fason pou w ka byen pran swen tèt ou, byen pran swen bebe w, byen pran swen timoun. Se la nou kanpe avèk videyo a pou jodi a. À la prochaine pou yon lòt videyo. Ciao!